Fanatik Wous yo, kòman nou ye? M ap di bonjour a tout moun. Bonjour, bonjour, bonjour. Jodi a m ap fè yon ti pale avèk nou de pwodui Wouwou's Beauty Health yo ki deyò. Nou gen savon, nou gen de lwil pou ou ki pou ede ou netwaye vizaj ou, netwaye kò ou, retire tout ti dark spot ki nan vizaj ou, ki fè ti po ou bèl, retire bouton ki nan vizaj ou. Nou gen de savon papay pou ou. Savon papay, ekstrè de papay avèk an sitwon. Nou gen papay, ekstrè de papay, sitwon avèk kawòt. Nou gen kawòt, turmeric. Nou gen savon lalwa ki fèt avèk lalwa sèlman, e nou gen savon lalwa ki fèt avèk lalwa avèk siwo myèl. Nou gen anpil bon savon pou ou, anpil bon lwil. Nou gen lwil de kawòt avèk zanmann. Nou gen lwil kawòt avèk sitwon. Nou gen lwil kawòt avèk grapeseed ki reyèlman bon, ki pou netwaye vizaj ou, retire tout bouton ki nan vizaj ou, retire tout black spot ki nan vizaj ou yo. Ok, savon yo pa chè. Kontakte Wouwous nan 718 496 63 61. Text mwen sou WhatsApp epi m ap reponn nou. Nou gen lòt moun tou ki ap pale avèk nou, ki ap ba nou repons, ki ap ba nou tout detay kòman pou nou achte savon sa yo avèk lwil yo. Pour le moment, nou pran payment pa Zelle only. Ok, payment pa Zelle sèlman. Byento, n ap gen yo sou yon website, kote ou ka al sou website lan pou kont ou, ou achte sa ou gen bezwen an. Men pour le moment, nou pran payment pa Zelle sèlman. Kontakte Wouwous Beauty Health nan 718 496 63 61 e w ap jwenn tout detay kòman pou peye pou savon sa yo. Ok, lè w fin peye, n ap ship yo, n ap voye pou ou, kèlkeswa kote ke ou ye. Nou pa fè shipping entènasyonal, nou fè shipping lokal sèlman. Pour le moment, depi w achte li, tout bagay fin konkli, n ap voye an pwodui w lan pou ou. Si w achte over 75 dola, w ap gen free shipping, kèlkeswa kote ke ou ye an. Ok? E si ou rete nan yon distans ki pa twò lwen avèk nou tou, sa pral depann de adrès ou, menm jou an nou ka drop li pou ou lakay ou. Paske nou fè drop shipping tou. Ok? Kontakte Wouwous ankò, wouwousbeauty.shop1@gmail.com. wouwousbeauty.shop1@gmail.com. Oubyen nou ka text mwen pa WhatsApp nan 718 496 63 61. N ap jwenn tout detay kòman pou n achte savon sa yo e kòman m ap ship yo pou m voye pou nou. Ok? An nou sipòte youn lòt. Ok? Savon yo reyèlman bon. Yo reyèlman, reyèlman bon. E nou fè yo avèk pwodui natirèl. Pwodui fresh e natirèl. Ok? Savon lalwa, nou ba ou fresh jèl lalwa. Se pa bagay ke nou achte nan store ki pwodui chimik ladan yo. Se bagay ke nou prepare pou kont nou, pou nou fè savon yo. Ok? Nou ba ou fresh kawòt. Ok? Tout sa ki siwo myèl yo fèt avèk organic siwo myèl. Lè m di w organic lan, sa vle di se yon pwodui ki fèt nan yon tè ki fresh e vyèj. Ok? Ki pa gen anpil pwodui chimik ladan yo, ki pa gen bagay ki gen hormones ladan yo, ki pral ba w bouton, ki pral fè kò w pouse akne. Ok? Bagay nou yo fresh e yo natirèl. Nou ba ou fresh pwodui e natirèl. Ok? Kontakte nou e n ap voye yo ba ou touswit. Ok? Pa ezite ankò, kontakte nou nan 718 496 63 61. Text mwen pa WhatsApp, epi m ap ba nou tout detay kòman pou nou peye pou pwodui yo. E n ap voye yo ba ou touswit. Ok? Men shipping nan ka koute w yon ti kòb, sa pral depann de kote ou ye an. Men si w achte pou minimòm 75 dola, n ap ba ou free shipping. Ok? Bye tout moun, se sa ke m te pote pou nou jodi an. Byento n ap tande ankò, n a wè nan yon lòt videyo. Bye bye. E pa bliye pataje videyo sa pou tout moun kapab jwenn li. Paske li reyèlman enpòtan. Sa nou genyen yo, m ta renmen tout moun konnen yo pou yo vizite paj nou an, pou yo al gade tout sa ke nou genyen yo. Nou gen videyo ke nou te fè deja, ke nou prezante tout pwodui yo. Ok, w ap jwenn de bon lwil, netwaye vizaj ou, fè ti po bèl. W ap jwenn bèl savon, bon savon pou netwaye vizaj ou, k ap fè ti po bèl. Nou gen savon kawòt, turmeric, Konprann, se pa pale. Nou gon savon papay, kawòt, turmeric e siwo myèl, se pa pale. On ne peut plus. Li reyèlman bon, medam. Vizaj nou ap fresh e clean. Ok? Bye bye tout moun e a byento. N a wè ankò yon lòt lè nan yon lòt videyo. Bye bye.